Bonjou ou bonswa, depandaman de kilè ou pral gade videyo sa, nou kontan pou nou kapab pataje avèk tout imigran yo sou chanèl Jean Pheby a enfòmasyon sa ke nou dwe genyen. M panse tout sa ki gen rapò avèk imigran, avèk imigran ki enpe patou nan mond lan, sou chanèl sa n ap toujou pote enfòmasyon yo pou nou. Jèn gason sa ki rele Isaïe Ebanks se yon ameriken, yon black ameriken, misye pral pase yon afè de 20 lane prizon. Pou ki rezon? Se paske jenòm sa a li pa vle wè ayisyen, li pa vle wè imigran ayisyen yo ak zye l. Li toujou chèche tout mwayen pou l pèsekite imigran yo nan peyi Tonton Sam. Selon enfòmasyon ki ta fè kwè ke nonm sa a li deja viktim 8 ayisyen. Donk, nou konprann kòman sitiyasyon an ye, malgre jènòm lan li se yon blak, ou panse li ta onore blak parèy li, men li pa vle wè yo ak zye l. Donk fòk nou pridan, nou menm ki se Ayisyen. Pa bliye, nou se Ayisyen, nou nwa, e nou soti nan yon peyi ki trè pov, ki pa reprezante anyen kote otorite nou yo, se sèlman vòlè fè bagay ki pa bon, bagay ki pa nòmal, bagay ke yo pa ta dwe fè. E se sa ke otorite nou yo fè, se pran lajan peyi an, epi fè tenten, prenmennen toupatou nan mond lan, e mete lajan, e fè pitit yo vwayaje al nan lòt peyi, e kraze peyi an. Se sa ke otorite nou yo fè, ebyen nou parèt wont prèske tout kote ke nou pase, e n ap peye konsekans lan nou menm. Donk, li vrèman enpòtan pou ou menm pou konnen ou se nwa, e ou soti nan yon peyi ki pòv anpil. E lè w rive nan peyi tankou Etazini, kèlkeswa peyi nan mond lan ke w rive, konnen menm lè ou te fè anpil anpil efò, gen anpil moun ki pap janm gade w byen, ki pap janm wè avèk yon zye ki e menm jan ke yo te kapab wè lòt nasyon yo. Paske se vre, ou ka fè efò, men sa pa vle di ke yo pap rekonèt efò w non. Men, ou pap janm kapab peze menm pwa avèk lòt nasyon yo. Pa bliye Ayiti, se tenten k ap fèt ann Ayiti. Otorite nou yo, se tenten y ap fè. Se pran lajan peyi an, vwayaje, al mete, vòlè. Donk, yo pa gen pyès jistis ki te kapab pou fèt sou lajan ke y ap pran, ke y ap pran, ke y ap kontinye pran. M panse ke sa li parèt trè biza pou chak grenn Ayisyen, kèlkeswa peyi ou pase. Pa bliye tou ou se yon nwa. Anpil fwa, nan peyi kote ki gen moun po jòn yo, yo konn pafwa pa wè nou menm jan yo wè moun po jòn parèy yo. Donk, jenòm sa a, malgre ke se yon nèg ki yon nèg li ye, yon blak ameriken, pou otan li pèsekite Ayisyen yo anpil. Tout kote l pase, pa bliye, ou se Ayisyen, sa li konsène w. Ou se imigran, petèt ou Etazini oubyen ou pral Etazini. Kèlkefwa se blak yo, se yo menm ki plis kont Ayisyen yo, ki plis kont nwa parèy yo. Anpil fwa nou konn jwenn sa. Yo menm ki plis rasis. Kèlkefwa se moun nwa yo ki nan tè a, se yo menm ki konn plis rasis pase blan yo. Sa pa vle di se tout non, nou p ap jeneralize ka a. Ebyen, Isaïe Ebank, ki aje de 22 lane, li pral pase yon afè de 20 tan prizon, daprè sa pwokirè distrik Sid lan nan Ohio ta fè konnen, ki se Kenneth Packen. Se sa ke l deklare. Jenòm sa a, li p ap pa pini paske li pèsekite Ayisyen yo, sa se diskriminasyon k ap fèt e yo p ap tolere diskriminasyon avèk zak rasis nan okenn gwoup moun e sou okenn gwoup moun nan peyi Tonton Sam lan. Se pou sa, e yo deja e mete misye anba kòd jis pou l kapab pase yon afè de 20 tan prizon. Li rayi Ayisyen anpil, Se sa enfòmasyon yo fè konnen. Li rayi Ayisyen anpil. Li pran plezi nan vòlè lajan, nan vòlè telefòn, kase machin, agrese Ayisyen yo. Tande, se pou rezon sa a menm ke yo arete misye. Daprè dokiman jistis, Izayi ap mache chèche kote Ayisyen ye. Hum! Kèlkeswa kote Ayisyen ye, l ap mache chèche l nan vil Ilinwa. Hum! Li agrese plis pase 8 Ayisyen deja. 8 Ayisyen viktim anba men Izayi. Ebyen, yon jèn gason konsa, m panse ke fòk lajistis ta pouswiv li nòmalman. E nou konnen kòman sitiyasyon an ye nan peyi Tonton Sam lan. Imajine w kòman blak ameriken sa yo frajil, sa k sot pase la a, kote ke yon blak ameriken te vide bal sou yon Ayisyen. Donk, e lè w ap gade kòman y ap di w Izayi li menm li pa ka wè Ayisyen, ou pa konn ki sa k ka rive pi devan si yo pa pran dè mezi kont Izayi. Se pou sa, pwokirè vil Ohio a, li oblije pran desizyon kote ke yo mete men sou Izayi e li dwe pase yon afè de 20 tan prizon. E pwokirè a deklare ke li pap tolere, yo pap tolere zak diskriminasyon ak rasis sou okenn gwoup moun k ap viv nan peyi Etazini. Se pou sa, Izayi Eubanks li dwe pase 20 tan prizon. Donk fòk nou fè anpil atansyon wi, Etazini pa nan jwèt. Ou menm ki se imigran, ou pati, ou konn poukisa ou pati, mache sou 13 ou, ou pa pile 14 paske Etazini se vre li ba w opòtinite, men fòk ou pridan anpil. Nenpòt ti sa ke ou fè la l deja sou sistèm e sa ka rive ou bloke akoz de sa ke ou te fè petèt ou lakay ou sa ou pa pran sa pou anyen. Kòm nou konnen Ayiti kòman sa ye. Anpil moun rive nan peyi an yo pa chèche konnen prensip e tout sa ke yo dwe respekte, tout sa ke yo pa dwe fè. Gen kèk bagay ke n ap fè lakay nou souvan e nou konn pa pran sa pou anyen. E poutan ou ka rive fè l nan peyi Tonton Sam nan e ou gen pwoblèm pou tout vi w. Ou vin pa ka fè tout, ou vin pa gen menm dwa ke tout moun genyen nan peyi Etazini. Donk, li enpòtan pou chak imigran, chak moun k ap rantre Etazini, rantre avèk objektif. E konsa tou, fè anpil pridans, e jis pou pa viktim. Paske, kèlkefwa ou ka rankontre avèk blak lan, ou panse se blak lan, se menm koulè avèk ou li ye. Se li menm, e kòmsi ou santi ou rejwenn ou. E poutan, ou rankontre avèk ènmi w. Li vrèman enpòtan pou nou fè pridans paske nou kapab viktim a nenpòt moman. Izayi dwe pase 20 tan prizon paske li pa ka wè Ayisyen, li rayi Ayisyen. L ap fè vyolans sou Ayisyen. Si desizyon sa a pa t pran, ou pa janm konnen kisa ki te ka pase pi devan. E nou felisite otorite ki pran desizyon sa a, e ou menm ki se imigran fè anpil pridans. Tchaw tchaw.